Hey, se ankò m ansanm avè w, ankò yn fwa, zanmi w Palmier Séraphin, atis la, men ki kounya ap fè yon ti ribrik ansanm avèk frè l, When Your Little Bro is the Doc. E m tounen ansanm avèk frè m nan la, poukisa? Paske m toujou gen yon seri de kesyon. Kesyon stipid, se pa sa? Yeah, kesyon stipid. Men se yon seri de kesyon ke m panse anpil moun poze tèt yo, yo jis pa vle poze kesyon an, yo jis pa vle moun tande yo lè y ap poze kesyon sa yo. Donk, jodi a nou pral pale de sa yo rele sik la. Ou konnen lè m te timoun chak lè m tande yon moun fè sik, m konn panse se sik ki nan kò moun nan. Kisa, poukisa yo di mo sik la? Paske an anglè, bon, m panse, m panse, m pa konn si mo sik la se kreyòl oubyen franse, paske m konn tande yo di dyabèt an franse tou. Dyabèt. Yeah, paske yo itilize diabetes an anglè. Men poukisa nou di sik la? Èske moun nan se twòp sik li gen nan kò l vre? Yeah. Non, sik lan, an efè, lè yo di yon moun fè sik, sa vle di ke kò l, san li gen anpil sik k ap sikile nan san li, li jis pa kapab pran sik la pou l mete l nan selil li yo. Paske kò a fè pati de selil, premyèman, selil yo vin dè zògàn, apre sa ògàn nan vin kò a. Donk, o nivo de selil yo, dèfwa, gen seri de moun ki gen, ki fè dyabèt, pa vre? Dyabèt la, se ke ou gon ògàn nan kò w ki rele pankreya, li jis pa ka fè yon bagay ke nou rele ensilin. Ensilin nan se li ki sipoze ede selil ou yo pran sik lan pou mete l nan kò w. Donk, lè sik la pa ka antre nan kò w, efektivman, lè m vle di kò a, m vle di selil yo, lè l pa ka rantre nan selil yo, li vin rete nan san w. Donk, lè l rete nan san w lan, gen anpil domaj li kòmanse vin kreye nan kò a. Men ki sik sa? Èske se pa sik blan? Se pa tankou sik. Paske m te konn panse, menm lè m timoun m te konn panse se sik blan. Gen diferan tip de sik, pa vre? Donk, sik la ou ka wè l antan ke yon inite, pa vre? Gen seri de tip de sik. Ou ka wè l menm a zye w. Sik ou wè, non, men sik ou ap pale sik an blan ke w wè a, yo rele l sikwoz. Donk se sik an blan ou wè. Gen seri de sik tou nan lèt, yo rele l galaktoz, right? Men kò nou pa gon bagay dous ladan l, se pa sa l ye. Non, lè yo di sik la, yo jis vle pale de inite de sik la. Paske lè w ap manje yon patat, pa vre? Patat la, li fè pati, li son sik. Lè w ap manje pen an tou, son sik li ye. Donk lè y ap pale de sik la, yo jis vle di ke an jeneral, inite sik la li nan san ou, pa vre? Lè l nan san w lan, ou pa ka pran, lè selil yo pa ka pran sik lan, sik la vin kòmanse domaje seri de pati nan kò ou. Donk, Donk kounya, si sik sa. Li ka rann ou avèg, sik la ka rann ou avèg, li ka domaje zye ou, li ka rann ou avèg, li ka domaje pye ou, li ka bloke san menm. Sik lan vrèman, men sik la ka kreye tèl domaj ke li ka bloke san, li ka bloke seri de veso nan kò ou, li bloke san, san pa ka rive nan seri de kote. W ap wè gen anpil moun ki fè dyabèt. Sa vle di sik la ka koze w fè yon arè de kè, eben. Sik la ka koze w fè arè de kè, paske sik la ka vin rive yon kote li domaje veso ki al nan kè ou yo, li ka koze sa. Men, pli enpòtan, li ka domaje zye w, li ka domaje pye ou. Gen anpil moun ou wè lè yo fè dyabèt, lè yo rive kòmanse rive nan swasantèn yo, yo oblije koupe pye yo. Se paske sik la tèlman domaje veso ki nan pye a, paske se veso ki pli lwen yo. Donk sik la vin koze seri de domaj. Donk se sa, se poutèt sa moun nan wè moun nan koupe pye l. Donk si m konprann byen, gen plizyè tip de sik. Gen plizyè tip de sik. Gen seri de sik, sik ou manje a, sik poud ou e blan ou manje a. Like, sik sa li menm yo rele l sikwoz. Gen anpil diferan tip de sik. Gen starch, gen sikwoz, gen seliloz. Poukisa? Koton an se yon sik li ye. Koton se yon sik tou. Donk poukisa, eben, lè yon moun fè sik, yo di moun nan pa manje fwi, paske si se yon diferan sik, èske lè yo di moun nan pa pran bagay dous, èske l afekte w vre? Wi, paske ou vin rive nan yon sitiyasyon kote ke w ap limite, w ap limite sik w ap mete nan kò w la. Donk, lè w ap pede manje seri de bagay, w ap manje sik, w ap manje fwi, w ap manje sikrèt, w ap manje bonbon, w ap manje seri de gato ki pa bon pou ou, li vin kòmanse ogmante, se kòmsi w ap mete plis sik nan kò ou. Plis sik ou mete nan kò ou, se plis w ap rann kò a anpil pwoblèm pou l eseye retire sik la nan kò ou. Donk sa, e men kanmenm, donk sik sa a lè w manje l tankou gato a, èske se li menm ki vin tounen sik sa a ki nan kò w la? Wi, paske kò a, lè w fin manje li, li ale nan lestoma w, lè lestoma l al nan entesten nou, aprè sa entesten lan sipoze voye sik la tout kote pou selil yo avèk ògàn yo ka pran sik la. Lè w fè dyabèt la, ou jis pa ka pran, ou jis pa ka pran sik la. Li pa ta yon move bagay pou ta bay kò w sik. Men si w gen pwoblèm de dyabèt, pankreya a pa mache, sa vle di ke sik w ap eseye bay ògàn yo, ògàn nan pa ka resevwa sik la. Donk li rete nan kò ou, epi li ka domaje kò ou. Donk se pankreya ki pa mache byen ki vin bay pwoblèm sik la? Donk gen de diferan tip de dyabèt. Gen yon dyabèt kote ke pankreya pa mache ditou. Pankreya domaje, li pa ka mache. Gen yon lòt tip de dyabèt tou, pankreya mache, li fè ensilin nan, men ògàn yo pa koute ensilin nan. Sa vle di ensilin nan ap eseye di ògàn nan pou l pran sik la, men ògàn nan pa ka konprann nan. Donk, so, se gen de diferan tip de dyabèt. Gen dyabèt kote ke pankreya pa travay ditou, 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 pa vre, li pa ka fè ensilin nan. Epi tou gon lòt tip tou ke pankreya fè ensilin nan, men kò a jis pa ka, li pa ka resevwa sinyal, sinyal de ensilin nan. Ok. So, donk, Sik ki vin, so sik sa lè l antre nan kò w, ki vin tounen sik nan kò w la, lè l antre nan kò w donk li vin yon diferan sik. Li vin pa. Non, kò a, kò a, kò a konn kisa pou l fè egzakteman. Lè l pran seri de sik, gen seri de sik ou mete yo ansanm, kòm se patat la, pou si w ap manje yon patat, patat la se pakèt, pakèt bann sik ki mete ansanm. Yo vin fè yon gwo wòch sik, pa vre? Lè w mete l nan kò w, kò a ap brize tout patat la, epi l ap fè l vin rive yon sik bazik. Kounye a, gen yon seri de moun ki fè sik ki panse si yo manje fwi, li pi bon ke si yo bwè yon soda oubyen al manje yon gato. Wi, li pi bon. Tandiske yo di ke fwi a gen otan de sik. Yeah, sa depann, paske gen seri de fwi, pa vre, lè w mete l nan kò ou, e kò a konn egzakteman kijan pou l kapab anbarase, debarase de sik la. Okontrè de soda, w ap eseye mete, w ap mete plis move sik nan kò ou. Gen bon sik, gen move sik. Men, tout sik ke w pran nan kò ou yo, yo tout rantre nan kò ou, yo tout vini yon sik bazik, donk li pa bon pou ou. Donk, selon sa w di m nan la, sètadi ke kò a bezwen sik la pou l viv. Kò a bezwen sik la pou l viv. Sèvo bezwen sik la pou l viv. Sèvo bezwen sik la. Sèvo a, prensipalman, se de sik li viv sèlman. Sa w di m la? Men wi, sèvo a pa kapab pran, li pa kapab pran grès, li pa kapab pran asid. Bon, sa sèvo a vin fè menm, lè l pa ka jwenn sik la, l kòmanse fòse kò a konvèti grès lan an asid pou l kapab kraze asid la pou l kapab fè sik. Donk, sèvo a se de sik sèlman sèvo a viv. Waw. Konplètman. Sa, ou wè sa, m pa t konnen l. Yeah. E donk, se te ansanm avè w ti ribrik sa ke nou te pote soti jodi an, les questions stupides. M oblije deplase doktè a pou yon seri de kesyon stipid. Èske kesyon sa te stipid? Non, kesyon sa yon bon kesyon. Yon bon kesyon. Yon bon kesyon. Ok. Ok, donk, e a byento.